wè li depi maten m ap rele l, li pa janm pran telefòn nan. Bon, kote l dwe ye la menm? M ap eseye rele l ankò. Bon, kòm mwen pa jwenn li, lè l vini m ap tann li. Cheri. Pa gen afè cheri la. Tou kanpe kote w ye a. Kòman sa? Sa k pase w la? Depi maten w sòti m ap rele w nan telefòn, ou pa janm pran telefòn mwen. Telefòn mwen di chaj, m ap mache a chajè m. Ebyen antouka, men sa w fè mwen. Ou pa t konn kote m ale? Ou ban m kòb pou m al nan studio, ou pa t konnen nan studio m t ale? M pa konn sa w ap di m nan la. W ap jis fè sa mwen, pran malèt ou, ale. Ou pa t konsa non, sa k pase w la? M pa gen anpil pou m pale avè w. W ap just pran malèt ou. Pran malèt mwen pou m ale. Sa m fè? Ou pran m ka paran m. Pran malèt mwen pou m ale. W ap sòti nan kay la, cheri. W ap sòti. Kòman m ap sòti a? W ap sòti. Ou pa bezwen vin chita bò kote m nan non. M p ap okipe w tande. Ou pa konn sa w ap di a. Cheri, fè respè w tande. Cheri, sa w ap di konsa? Kòman pou m ale a? M pa janm fè anyen non, Loulou. M pa konn sa w ap di a, cheri. Kòman pou m ale a? Men m pa nan pale anpil avè w non. Konpa, sa m fè w? Malèt ou pran pou ale. Sa m fè w Mackenzie? M pa konn sa w ap di m nan. W ap just pran malèt ou. Ou ban m kòb pou m al nan studio, kounye a m vini w ap di m pran malèt mwen pou m ale. Ah, ou pale twòp. W ap pran malèt ou deyò. Cheri, sa w gen la? Sa m gen? Ou pa t konsa non. Sa k ap pase w la? M gentan pale avè w deja menm. Kèk moun wi k pale nan tèt ou. Pa t konsa. Pran malèt ou. Cheri, yo di w yon bagay? Deyò. Yo di w yon bagay m fè? M pa gen anyen ankò m ap di w menm. Kòman pou m ale? Sa vle di ou gentan ranje malèt mwen mwen la? Lontan sa. Kòman pou m pran malèt mwen m ale a? Sa m fè w? Ah! M gentan fin pale avè w deja. W ap just pran malèt ou, ou vire do w. Sa pa pale, m pa konprann pale sa. Kòman pou m ale? Kòman pou m vire do m nan? Konbyen tan m gen avè w? M pa kapab ankò. Oh! E 3 zan m gen nan kay avè w wi. W ap pran malèt ou, w ap deyò. Bon, konn sa w di a. Sa m ka fè? Sa t gen la kouzen? Anfòm wi kouzen. A mwen m de lè m ap rantre la m tande bri nan vye bout kay la sa t gen menm? Fò m mete l deyò menn. Kòman pou mete m deyò a? Bon oblije. Kòman m oblije a? Kote m prale? M pa konn sa w ap di m nan antouka w ap pran malèt ou w ap deyò. Bon ou konnen w pa t ka epi w te vin pran m ka pa m. Kote m prale? Kote m gen pou m ale? A m pa konn sa w ap di m nan non. M pa konn sa m ap di w la. Antouka twòp pale anpil, pran malèt ou, mete w deyò. Kouzen an ka jwe a manzè la wi. Ban m rantre non, ban m pran zen an. Ban m pran l. Malèt li m fè kouzen pou l ka mete l deyò. An sa k fè w ap ouvè kò w la kouzen m te pran a chachè. Fèmen bouch ou la. Kouzen m te pran a chachè m lakay paran w. Konn al ba w malèt. Madanm, ann ale madanm, ann ale, ann ale. Ann ale madanm, ann ale. An sa m fè, enben ban m pran sandal mwen yo m ale. Non, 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 talè, men sandal ou yo, men sa w te achte yo. Kenbe sa mwen madanm. Pran sa. Nèg okay. Pran sa. Ale non, kenbe non. Pa nan pale anpil. An konsa. Al fè wout ou men. E tout tan bon mèt kenbe yo. E tout tan m te fè ansanm avè w. Men non, men al fè wout ou. Pran sandal yo, men non. E sa w te achte, men ale, ale, ban m pran. An e sa w fè? Ok. W ap vin vòlè tout sandal m achte yo. Ou te ede m achte yo. Vin vòlè tout sandal m yo. M pa konn si se li ki te achte yo. Fanm Jeremi sa yo, vòlè sandal yo ye. Manje sandal mwen yo. Gen ti fanmi. Ye sa e konsa yo ye kouzen. E vòlè yo ye. Men map lage frèm. Pita nap fòn fon ti pwogram men. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Oh, wak gen men mwen poze men, wak gen men, ah, monchè. Oh, ah, ou konnen fò m chita men, sa gen men, men fò chita. Ah, sa w chita, mèt chita monchè lakay ou. Sa gen menm, sa w fè la menm? Ah, monchè, met fi a deyò menm. Kisa w fè sa la? Ah, monchè, w pa t sipoze fè fi a sa menm. Fi a pede kriye deyò a menm. Ah, bon. Ah, monchè, bèl fanm sa w kite l menm. Ah, ou fòkè menm. Fanm nan genyen nan bòlèt wi menm. Li fè 50 000 dola wi. Ah, nou pa t sipoze fè sa mesye menm. Sa w di m la? Kisa w fè sa la menm? Ah, monchè. Sa n ap fè, sa n ap fè, ann lage non, ann al dèyè. M oblije al dèyè madanm mwen. Ah, monchè, fè 50 000 dola, monchè. Wi, menm, 50 000 dola wi menm. N ale, n ale, n ale. Monchè, menm. M prale m dèyè kòb pou mwen menm. Menm, menm, menm. Loulou a. Sa byen toujou sal la, toujou blanch lan. Se sou yon visye pase l pa gen manje anpil. Mwen sot chat konsa. Sa n ap fè menm? Sa n ap fè? Nèg Okap sa yo. Nèg Okay, nèg Okap. Tout sa n ap jwenn, menm twa sa yo, la fè yo te fè bagay avè yo, lòt yo achte yo. Tout sa e manman m. Ou sonje tan Ina? Pa t menm vle l menm. Si te konnen m te fè kòb la, pa t kite m ale non. Silvouplè cheri. Mwen pa janm manyen manje a. Kòman l andeyò, kòman l manman? Sa k ta di sa menm pa kè, depi kote menm te gen yo. Lè m konnen l ap fè kè, pase m pral nèg la, m al kriye. Sa yo bay pwoblèm. Si yo bay pwoblèm, nèg okay sa, m sezi. Nèg sa fò nan son, nèg la kenbe tout. W achte sandal pou moun nan, hein? Se pa sa w t ap eksplike m? Wi, wi. Li pran tout wi. E wè. M va chanje sa la. Anplis nou gen kòb, nou gen kòb cheri. Pral viv. Oh, ou sonje m te pwomèt ou yon bagay? M ap ba ou cheri. Fò m al wè manman m. Ou konnen m gen lontan m pa wè l, m ap pote ti bagay pou li. Lè l t ap rele m wi. M pa t gen telefòn avè l la, telefòn mwen te vin dechaj. Ou wè, mwen fin sot touche kòb la, m tou vin la, si l te konnen la m te vini, li t ap deyò sèlman t ap mete m, li t ap choute bouda mwen. Cheri pa bay tifi sa vle mwen konnen. Sak pase? M pa vle wè lajan sòsyè li an non ti moun. E bèl sè. Li just fè yon plim. M sot men w ap fè stil. Ou panse e zanmi m sa janm konn fè? Mwen li fè tout blanch. Shampoo wi. Vye shampoo sa yo. M te di w pa sèvi avè l. Cheri m pral fè bagay cheri, nou gen kòb. M pral fè bagay. M te kontan m ak ou plen sa madanm. Taïna pa renmen l non. Pa renmen l menm. Taïna pa vle wè l. Manman m. Tèlman misye t ap byen pale wi manman m te kwè. Taïna w ap byen pase. Wi chat sèlman piti fi sa gen 2 semèn li pa janm depoze telefòn li atè. Wap chanje telefòn. Bèl sa ye lè fè gen ti men. Lap chanje telefòn. Talè, talè m pral fè sa. Wi. Sa mwen pa konn fè. Kòmsi m tande pòt, kòmsi m tande pòt la frape. Ebe, kiyès sa? Samantha! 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 Wi! M tande pòt la ap frape, ouvè mwen! Atann mwen! Ok. Bonswa. Epi, fòk ti lage pòt la kenbe l fò. Kot madanm mwen m vini. Ki madanm sa? Annie cheri. Ki Annie? Annie madanm mwen. Hey, hey, frape, popo. Fèmen djòl ou, m ap rele Annie pou ou. Epi tou pa gen dwa pou vin mete devan pòt la, paske Annie pa avè w ankò, ok? Se sa. Bon, m al gade cheri sa. Wi. Cheri, ou vin deyò. Cheri, talè w mete m deyò kounya cheri. Sa vle di ou pa konn lè moun ap jwe menm? Jwe? Kouzen m ap pran malèt mwen pouse m deyò jwe? Ah cheri, antouka, m konnen m te mal aji vre, lè m vin kote w la, m vin mande w padon. Ah cheri, kòman w te mennaj la? Wi, bèlsè m yo, moun ou t ap jwe bòl, ou t ap jwe bòl. Ou wè pou m fè tout sa m si se ajenou m vle m met nan pye m ap Tout fanm ou deja pou epi se yo e lè yo dèyè manje yo pa konn Men ti gwo bwa la. Non, la pa pa sa. Wè m ap met ajenou. M ap fè yon bal. Tanpri. Non, pa manyen. M ap fè yon pa la. Fè sa. M met ajenou nan pye m mande w padon, ou pa ka konprann mwen. Ti grangou sa. Non, pa manyen m non, ret kote w ye a, la pa lakay ou. Cheri, mwen sezi. Wa, wa. Pa gen istwa.